La forêt sinistre. Nou pa ta dwe la men nou la. Lè ou nan forè sa ou tande l k ap rale souf li nan fèy yo. Ou santi frèt li nan van an, epi tande rèl k ap fèt nan lonbraj yo. Nan forè sa a, pyebwa yo manje kò epi tè a bwè san. Pi fènwa a kouvri tout. Ou ka kouri men ou p ap chape, paske yo deja wè w, yo deja santi ke w la. Bienvenue dans la forêt sinistre, kote chak etap ou fè se yon envitasyon lanmò. Epi fènwa a toujou genyen paske pa gen fòs ki ka kanpe anfas li. Chak moman ou antre pi fon nan forè a, ou apwoche pi pre lanmò w. Paske Tibilis pa janm ap dòmi. La forêt sinistre! Changwasi! Changwasi! Chiosiosa! Chiosiosa! Ey, talè, talè, talè. Ki m pi renmen? Non. M ap bay plis moun nan, ok? San rezon nou sot chante, kilès zanmi ki pi fidèl, ki fè nou bliye doulè. E Jezi konnen sa feblès ye. Kounya, kounya. Men sa ti. Bay 10 moun ou moun mwen menm. Men. Gen youn pami jèn fi ki la yo, ki nan griyen dan avèk youn nan nèg k ap sèvi ti Billy. Alelouya! Alelouya! Mèt wayòm dezòm ap bay pwoblèm. Men. Le sang de Jésus! Sa w bezwen ankò? Mesye. Pastè, mwen pa ka konprann, men nou swe, nou swe. Pastè. Sa va, Widou? Sè Widou, pastè. A kiyès ou wè li la ou menm? Kounya la, lè nonm sa al pran non, pakèt ti demon ap vin Ou konn kale nan de forè a ti demon ou menm. Kounya, la, l ap di nan men nou. Si l ap di ou menm. Vye fanm mank lafwa sa yo. Ey, nan fon fason pou nou rive sou yo. Ou gen pou wè fè 1000 goud, e malfektè a fè l ba li, wi, pandan. Trè bon, nou pral rive sou yo. Non pastè, sa nou a e pa sa non, sa nou a e pa sa non. Pa sa nou a e pa sa. Ou mèt kwè m sa nou a e pa sa. Pastè. Sa vle di w? A e pa sa, m pa pale ansanm avè l vre, oh. Bon, pale avè l. Non, se pran m li pran m pou l bwè san m. Sa vle di la, ou pran nou pou egare, pa vre? Non, e pran l pran m pou l bwè san m. Antouka, ou wè sè Wedou. Pran l pran m pou l bwè san m. Pastè, li dekonsantre m. Bon dekonsantre a wi. Pastè, e pastè ou konn sa n ap fè pastè? Nou pral avè l. N ap mete l nan deyò nan forè a menm si n te pran pil tan nan wout. Men nan forè a nèt. M gentan santi m pèdi fòs la, l mande pou m al fè jin. Anpil. M gen enpresyon nenpòt espri k atake m nan m ap tonbe. N ap retire l, n ap anlve l, n ap anlve l nan forè a. Ah, m fatige m. Ah, m santi m fatige m. Kraze la nèt tou wi, pastè. E pa gen kabann la. Ah, pa lage kò m la. Pastè mwen, m ta lage kò m pastè. E mentnan, m prale. Y ap menm bliye si yo te wè w. Pase yo di y ap mete w deyò nan forè a, fò m bwè san w. Fò m bwè san w. Epi, avè m, oke? Pwochèn fwa, fò m di w m ap bwè san w. Vin ba l, vin, oh! Ou konn te gen pisans. Ah, nou gen pisans, nou p ap janm pa gen pisans. Nou p ap janm pa gen pisans. Ban m di w, sè Wedou. E pa dat n ap chache w non. Kote w te ye? Sè Wedou, wi. Antouka, sè Wedou, m wè yo depa, e nou te baze. Kounya ou te kouri a. M pa renmen w ankò. Kounya chache lòt moun yo, wi. Anben ale. Wedou, m kontan wè w anpil, wi, sè Wedou. Ah, mesye. Dat tifi a vin la, bon dat lè nou am fò t-shirt kouri. Ah, ti, ou konn t-shirt kouri? Kòman, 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 m mete m chita, e si m te ba nou pale avè l? Wè nou gwo gerizon pou n al fè la, wè nou tout konsantre nou. Nou di wi, ou menm, on jou nou. Fòk nou ka afwonte. Nou ka afwonte, enben an nou. Fòk nou afwonte. Enben, mesye moun men, ou tou mouri? O mèt la, m ta ba l move koulè pou m ta di l move koulè. Li sanble a espri a wi. Li sanble a espri. Wi, a ou pa poze w. Wi, mesye, m konn wè l nan forè a. Ou ka anvi ouvè bouch ou la ou p ap kapab wi. Wè la, Yon moman gerizon rive. Epi tou, wè si w pa konsantre w menm tou, al met bouton. Ah, mèt la, m pa tout di gason m ye. Ti gason, enben, ok. Non, non, non. Ti milis fransè ka manje nou. Nou pwoteje. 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 Wè, ou menm. W ap detounen m. Ou pa ka bat mwen byen. Ti milis fransè ka manje nou. Nou pwoteje. Bon, mèt la, ou mete m chita yon kote, ou pati. Ou fon ti tou pa janm vini. Vini ou vini ou di ke w pral fè gerizon pou mwen. Men sa moun nan te genyen? Wè la ou poze yon bèl kesyon. Men misye, si misye viktim tou. E foli pouvwa li, deyès la gon so sou misye, men m ap gad si m ka Gade pye l soti konsa, e sou aprè la. Ou menm, w ap wè, nan foli sou moun, w ap tonbe, ou lè menm nève m pa ple w. Ki nan bay foli sou moun sa, pye nèg la soti vre, yo di l soti, w ap pale anpil. Oh, oh. An bon dat sa w pa tonbe, anben. Chak samdi yo rete dèyè. E se gay, gay, misye. Gay, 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 epi gay, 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 fè w fè w. Wè la, chak samdi yo rete dèyè mwen. Wi, wi. Ale wè. Changwasi. Changwasi. Shioshiosa. Shioshiosa. Shayoakin. Shayoakin. Shola. Shola. Pouvwa. Pouvwa. Shokosiote. Shoko. Shotindwa. Shotindwa. Sha. Sha. Mèt la, nou genlè bon sou li, men mèt men nan figi l. Mèt la genlè gen fòs. Shangoga. Shola. Shola. Ah, ah, gade jenn gason, mesye. A pa mouche w ap demare, sa k pase? An palan de sa, mesye, e pa mèt la, e pou yè chinwa la fè m pran. Men talè w pral fè m manje ravèt la tou, mèt la. Sa vre? Sa w pral fè l kenbe ravèt la, manje yo. Bon, sou se la fè nou grate pay menm pou nou ti bagay anba wòch. Ou pa tande? Wè, wè, ou menm, ou konn konbyen m fè w manje deja, w ap vin pale a la. Yo, kòmsi mwen ap mare tèt ou, ban m tou ret nan klan nou avè nou. A ben, sa pa janm jwenn fòs ankò. E ou menm ki mèt la? Oh, oh. E, ban m pale. A monchè, mèt la, w ap tounen yon lòt ti pitit avè nou, Bondye l pi wo pase nou. Mwen, yo fè yon espri zonbi sou ou menm, tout an tèt. Tèt atè. Mèt la, non mò, mèt la, non mò a, si l pa pou l ban nou zoklo, mèt la, l ap ban nou zoklo, mèt la. Ah, mwen, m wòch atè, m pa ta frape l nan tèt li. Ah, mèt la, mèt la, Ok. M te konn la ou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Yo. Men sa m gen nan peyi a, vin mwen. Ou pa kò bon alman, mezanmi. Èske w ap alman? Ok. Enben sa w ap fè, ou prale oubyen? Se sa. Mwen m pa fò al atake. Wè, si misye frape w atè ankò, ou konn afè w. Misye san prensip, li poko fin pale avè m men la. Leve pou n pa leve. M fon bagay m fè nèg. Li li panse pa rantre. Nou pwoteje. DS, ou gen devwa pou fè san fi ou pi renmen an koule nan feraj forè a. Paske fènwa kòmanse grangou. Wi, ou te gen tout libète w pou te fè tout sa w t ap fè nan forè a. E menm arive tonbe damou yon moun. Forè a pa fonksyone jan w panse a. Swa ke ou fè san fi ou pi renmen an koule nan forè a, oubyen ou fè san 10 moun koule. Penenpòt, kit te timoun, granmoun, depi forè a bwè san. E, talè, talè, talè. Fi m pi renmen? Non. M ap bay 10 moun nan, oke? Ou deside bay 10 moun. Men, fò ta gentan jwenn li avan 24 è de tan. Paske nan moman la a, ti milis bezwen bwè san. Wè. Antouka, swa 10 moun avan 24 è de tan, osinon, san fi ou pi renmen an. Paske, yon fwa ke ou rate youn, vle ou non pa w ap bay fi a. Shit. Fi m pi renmen. Ah, m ap fè san 10 moun nan koule. E se si, valè moun ki nan forè sa. E se si l pa ase, m ap bay Maken, m ap bay Zo, m ap bay Doudou. Epi. Gad yon timoun. Ann fè yon jan pran nou mete l nan kòm. Oh! Timoun. Ay pou wè lang ou, ou te ka pèdi lang ou la. Ay dyab ti bilis la met pye l sou tè la wi. Anfòm timoun li. Wè, silans. Oh, apa li konn disparèt tou. Oh, ki moun bò la? Oh. Ay, pou m di m sa e timoun. Li timoun l ap disparèt. Mwen sa k pase an, sa vle di, DS konnen ke l pral bezwen san, l fè alyans ansanm avè m. Bon mèt, ou di ti gason sa t deyò a, li te espri ti bilis. Kòman l fè desann nan fòm timoun nan? Non, ou konnen, depi e espri l ka desann nan fòm tout bèt. Krapo, krikèt, koulèv, tout bagay nèt. Mesye, nou bezwen bwè san. Ki fè chwazi fè alyans ansanm avè m nan. Hey! Wi, l ap pran lwa. Oh, mèt. Timoun nan koute mèt la tonbe, oh! Sa k pase? M pral konnen san nou, epi tou, nou pa gen tan pou n pèdi tou non. Ou konn forè a long, ann fè l. Asoko, asoko, se la l atake ènmi yo. Alelouya! Asoko, asoko, se la l pral atake ènmi yo. Asoko, asoko, se Alelouya! Alelouya! Chete, kete, kete, ya, mache, bayaka. Hey! Pastè, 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 nou, gen pwoblèm, gen pwoblèm, pastè, gen pwoblèm. Oh, mimi, koyo, shoto, koto, yama, shabaka. Alelouya! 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 Pastè, kote l, kote l soti, pastè? Kote l, kote l te ye? Ochante de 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 mos. Pastè, sanble gon move lespri sou li wi, pastè. Sèvant ou anfòm? Wi. Sa w gen la, m wè jou koud. M pa ka konprann, m pa ka konprann, m pa ka konprann, nou antrave, pastè, nou antrave. M te di yo sa, pastè. Komo shaba la kaya ba shakata. Alelouya! Alelouya! Lespri Bondye revele m yon bagay. Amèn, amèn, amèn. Alelouya! Amèn. Eh, amèn, amèn. Wi, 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 amèn, amèn. Alelouya! Gade, pastè, pastè. Chete kete ya ma shaba la kata mama shabaka. Kite m di w m reve yon bagay la kounya la menm. Amèn. Ou wè nan forè a? M sispèk nan forè a, gen anpil dega k gen pou fèt nan forè sa. E gen nanm nan forè sa ki kondane. Amèn. Wi, pastè. E fòk nou ale pou n al dekondane nanm sa yo. Nan moman sa la menm. Amèn. Dyab ti bilis bezwen san pou l bwè. O non de Jezi. E fòk nou al chache fidèl ke dyab la te pran yo. Alelouya. Nou pral priye pou yo. Nou pral pwazonnen san yo. Pou yo kapab sekirite. Hey! Fwa de Jezi, de Jezi, de Jezi. Alelouya. Amèn. Pastè. Ann al priye pou yo, pastè. Ann al avè l. Le pli vit ke posib, fò n fè sa. Ann al avè l, pastè. Ann nou ale, ann nou ale. Sèvant, sa vle gen mo demon sou ou, wi. Kèt mesye. Apa depi lè DS fin fè pastè yo pa kenbe m nan, m pa janm wè l ankò. Fò m ta chache wè l, wi. Zanmi se Jezi, tout peche mwen se chay. Atansyon, atansyon. Pastè, yo anlve yo, pastè, e la yo toujou vini bòt, e la anwo pou nou fè. N ap lage pye nou. Ale. Sa pa Alexandra? M al gade sa l gen. Oh! Sa k pase? Jezi konnen sa feblès ye, jwenn ak li nan lapriyè. Pastè, sa m te di w pastè? Ah, nou pote laviktwa. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. M te di w sa deja, pastè. Gloire à Jésus. Amen. Men sèvant li yo. Alelouya. Se pa san rezon nou sot chante. Kilès zanmi ki si fidèl, ki fè nou bliye doulè. E Jezi konnen sa feblès ye. Jwenn ak li nan lapriyè. Alelouya. Ok, pastè, ou konn sa k pral fèt la kounya, pastè? Piske Jezi gentan ban nou pouvwa, ebyen, e sa nou pral fè, n ap mete yon so sou yo. Yes. Epi nan non Jezi ki gen tout pouvwa, lè ènmi an wè, epi pou Fò yo wè se yon flanbo. Egzakteman. Yon dife. Epi pou twa zye yo. Fòk sikile. Amen. Paske fòk nou tou, fòk nou leve yo pou nou al avè yo, pa vre? Yes, yes. Epi pou nou poze san ke Jezi ban nou an sou yo. Wè. Alelouya. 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 Au nom de Jésus. Amen. Le diable. Amen. Ou chante dele mama shabaka kala mama. Pastè, pastè, pastè. Oko yo shoto koto yama. M konn sa, m konn sa, m konn sa, m konn sa. M konnen depi ti minis la te manyen nou an. M konnen li te kite yon tras sou nou. Men nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Yes. Ke tras la ale. Au nom de Jésus. Ale. Ale au nom de Jésus. Ale. Pastè, ann ale. Alelouya. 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 Jezi, ou menm ki gen tout pouvwa. E kounya, poze men nou sou sèvant ou yo, Seigneur. Tout fòs. Alelouya. Que l'esprit de réconfort, Seigneur. Double. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Pran fòs ou leve au nom de Jésus. Alelouya. Alelouya. Shete kete yama shabalakata. E au nom de Jésus. Yes, pastè. Nou deklare. Poze men nan fwon yo, pastè. Nou va mete so sou yo. Au nom de Jésus. Leve men anlè. Ki gen tout pouvwa. Au nom de Jésus. Ke m deklare. Nou deklare pandan men poze sou fwon la. Alelouya. Alelouya. Lè dyab la wè au nom de Jésus. Se pou l wè se yon flanm dife. Alelouya, m deklare au nom de Jésus. Se pou nou terib nan forè a. Se pou nou envizib pou dyab nan forè a. Au nom de Jésus. Alelouya. Au nom de Jésus. Deklare nou fò e pwisan. Au nom de Jésus. Amen. Amen, amen, amen. Alelouya. Shetekete ya mashabata la kayabashaka. Alelouya. Au nom de Jésus. Yes. Ok. Ok. Kounya, pastè, ann ale pou n al chache lòt yo. Ann ale. Si m pa t mache avèk rad mwen nan valiz mwen kounya la. M ta fè tout tan sa la, nou gen pou 3 mwa la. Oh! M ta fè tout tan sa yon sèl rad pou mwen, m janm wè lòt nèg yo gen yon sèl rad la. Bon, fò mwen ri gason. Wi. Sa k gen? Men kote nou? Sonje, dyab la di konsa l ap kouwone m tou. Bon, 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 ou ta rad? Wi, m te mache avèk rad, wi. M gen rad, m gen rad nan valiz mwen. M mete l anba bwalèt la. Anba bwalèt la kay dyab la. Li annik parèt, li lonje sa li anvi m mete a. Ok, mwen pa vin pale ansanm avè w la. Nou va fè yon fason la pou gen alyans avèk DS. Kòman alyans a DS la? Nou kòmanse atake nèg n ap fè alyans. Pou l ka pwoteje lavi m, ok? Ou pè mouri ou menm? Mwen menm si m mouri, m ap releve ankò wi menn. Bon, bon m di w. Ou wè nan moman la? Ou wè DS ou wè la? Si l mouri, l ap releve avèk ti bilis wi. M pa gen pwoblèm. N ap chanje, n ap chanje klan men nou ka fè dyab pa nou. Non, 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 nou ka gen dyab pa nou. Li p ap bon mwen. Konn sa w fè plen an? Ou pa konn prensip forè a. M konnen l monchè. Ou pa konnen. M pa ka gen anyen ankò non men. Kite m esplike w. Kisa? Pale avè m menm. N ap fè yon fason frè m, pou nou alyans avèk DS, eskize wi. Pou nou ka pwoteje lavi nou, ok frè m? Sa m di w la e sa. Anplis ankò, Kòmè ou di men si misye, e si n al dòmi menm kote a misye kounya l touye nou? Poul la pran pay. Mwen m pa pè ti vilis twòp non. M pa twò pè ti vilis non. M gen sou mwen tou. E si m di w pè l? Ou tande sa m di w lan frè m? Men kounya, kounya. Men sa timoun sa yo. Wè, wè, men kounya l disparèt menm. Ou menm pale twòp tande. Kòman mwen pale a menm? Men l disparèt wi menm. Mwen m sa w di m fè la mwen menm? E pa nan forè? Nan forè m ye men m pa oblije pa anyen menm. Lè w pale ou pa janm vle tande. M pa janm vle tande menn. Kounya la, ann al chache DS tande menn. Ann al chache DS pou m fè alyans avè l menn. Ti moun sa yo parèt la, e konn pa konnen. E ti bilis. Ebyen ann al chache DS. Desann an fòm timoun. Ann al chache DS menn. Pou l ka domine moun. Ou pa bezwen vin pale. Ann al chache DS menn, ann al chache DS pou m di a. Ou konnen, ou dakò? M dakò menn, ann al chache DS. E pa pè m pè non, men m pral chache nèg la pou m fè. Ann ale menn! M ka kite w la pou kont ou wi frè m. M fè pou m. Pa fè Wilson fè l panse l te pote viktwa bagay sa yo no. Ou ka bay 10 moun avan 24 è de tan. Ap moun. Si m poko gen yon moun. Sèt fwa m te deja pran yo, men yo kòmanse disparèt. Lè y ap ekoule, m poko gen moun yo. Paske si m kite 24 è de tan pase, swa m pèdi pouvwa m oubyen m bay 10 moun yo moun mwen yo. Se te yo menm yo voye pot mesaj la vini an. La. Si 24 è de tan pase m pa jwenn 10 moun yo, sa Widoo ap genyen? pa jwenn ou, sa vle di w ap genyen? Ki moun dyab yo pa kiyès? Kiyès pou yo voye pou komisyon vini, se ou. A, wè di w ap genyen? Frè pastè, nou konnen byen Bondye li menm, li se yon Dye ki depase tout dye yo. Alò mwen vle pale w de kreyatè a. Li di nou nan pawòl li, moun ki mete konfyans yo nan li, y ap wè laglwa li. Laglwa li, vwala. Alelouya, pastè, m resevwa yon pwofesi kounya. Lage l, lage l, lage l, lage l. Lespri de Dye revele m. Amèn. Gen youn pami jèn fi ki la yo, ki nan griyen dan avèk youn nan nèg k ap sèvi ti Billy. Alelouya! Alelouya! E Lespri de Dye, alelouya, li pouse m pou m di jèn fi sa. Amèn. Koupe bagay sa depi jodi a. Nan moman sa menm. Amèn. Koupe bagay sa. Alelouya. E si jèn fi a pèsiste, li pa tande pawòl la. Amèn. L ap pèdi lavi l. Bondye pale. Moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Tande. Alelouya. Alelouya. Yes. Ann adore Bondye nou. O non de Adore Bondye nou. O non de Jésus. Alelouya. O non de Jésus se wa, m ap adore. Jezi se wa, m ap. E Jezi se wa, m ap adore. Jezi se wa. El Shaddai se wa, m ap adore. El Shaddai se wa, m ap. E Jezi se wa, m ap adore. Alelouya. M ap adore. Jezi se wa, m ap adore. Jezi se wa, m ap adore. Gen bagay n ap bezwen konn anndan legliz la tou. Legliz Ann al adore tou men. Ann al adore tou kòmsi n ap priye nan mitan la. Pou n te ka jwenn sa nou bezwen an. Nou ka gen moun manje tou men. N ap teste yo. Jezi se wa, Jezi se wa. Jezi se wa, m ap adore. Jezi se wa, m ap adore. Yo, sa ke tcheba. Jezi se wa, m ap adore. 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 Jezi se wa. Jezi se wa, m ap adore. Jezi se wa. Jezi se wa, m ap adore. Jezi se wa. Pastè, Jezi se wa. N ap adore l. Alelouya. Amèn. E tante yo te vin tante nou la wi. M santi vizit la pastè, m santi l. Men laglwa de Dye a manifeste sou nou. Yes. Alelouya. Ebyen, nou prale pou n al chache. Ey, ann pase pase. Kot sè Widoo? Pastè. Hey, bon. Pastè, hey, pastè. M pa ka konprann, Wedou te la m pa wè l. Men Wedou, talè a te gon yon anons ki te pote. Sa vle di m te jwenn yon pwofesi, te gen youn nan jèn fi yo ki nan griyen dan avèk nèg ti bilis yo. Avèk ti bilis yo. Men kounye a la n ap jwaye la, n pa wè Wedou. Asireman se sè Wedou. Fò nou foure pye nou pi fon wi. Nou pap ka kite l bay non. E ti demon yo bezwen vin kale nan forè a pastè. Ti demon yo bezwen vin kale la. Men avèk nou, avèk nou, avèk Bondye pou n ap sèvi a, yo pap kapab. Ann al chache, kontinye chache lòt nanm yo. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Shit. Men poukisa dyab sa kòmanse ap vin nan gòj nou la konsa? Vin bat, bat pipi an. Sa misye gen nan men? Maken, kòman w fè la? Ya. E mwen. Gen granmoun nan kay la gason, ok? Shit ou de! Men 3 yèm dezòd pap bay pwoblèm. Men. Pase. Mèt. Mèt, mèt. Mèt lage, mèt lage. N ap pale. Mèt. M konnen nan moman sa. Ou bezwen san. Ou bezwen fè san koule. Ou grangou. Ou mèt lage m. N ap ede w chache moun nan. Ou mèt lage m. Oh, m soti lwen. Oh. E, kòman w fè konnen m bezwen san? Ou gentan konnen, nan moman sa, ou grangou, ou bezwen san koule. Nou la pou nou ede w. Anplis ankò, depi ke ou ba Ti Milis bwè yon san fi, l ap fè nenpòt 20 ane l ap mande w san ankò. Oh! M raple m Ti Milis te mande m san fi a vrèman wi. Sa vle di depi m ba li san fi a, 20 tan san li pa mande m anyen. Epi. Men mesye, sa k gen pou fèt la, ede m chache Widoo. Pwoteje. Ti Milis panse l ka manje nou. Nou pwoteje. Ti Milis panse l ka manje nou. Nou pwoteje. Ti Milis panse l ka manje nou. Nou pwoteje. Ti Milis panse l ka manje nou. Wè nan moman la, m pa vle nou youn ekate m. Paske mwen menm m p ap vin bay piyay la mwen. Wè nou ki ekate m tou. Zafè nou. Mwen m pa la. Yo mouri, yo mouri. Yo mouri, yo mouri. Kote m fin pale avè nou. Ti Milis panse l ka manje nou. Nou pwoteje. Ti Milis panse l ka manje nou. Ti Milis. Ti Milis. Talè, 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 m pa byen wè vizaj li. M pa prete non. Eskize. Sa k pase? E pa yo kouri? Gade. M genlè pwoteje vre wi. Antouka, mwen m ale non. Talè mesye. Sa pase? Se Widoo nou pral chache, nèspa? Wi. Nou chak dwe fè yon wout. Ok? Si w jwenn li, m panse ke gen pouvwa pou kenbe l pou tann nou. Mwen osi, si w jwenn li, m panse ke yo te ba w pouvwa, byen ke nou poko abiye w non. N ap panse pou ou. Men n ap fin fè san koule avan. Ok? Nou chak dwe fè yon wout pou n ka jwenn li. Ok? Ok, mèt. Ok. Oh! Moun rele sa yo vin gen tout pouvwa nan forè a la wi oh! Oh kote l? Ok, kote l? Bondye, ou se Bondye. Amen. Ou se Bondye, ou se Bondye, ou se Bondye, ou se Bondye. Nou se Ti Bili, nou se Ti Bili, nou se Ti Bili. Le sang de Jésus. Alelouya. Alelouya. Gade pastè, ann ale, yo poko. Sa poko anyen. Nou poko wè bann malfektè. Sa poko anyen. Devan sa Bondye pral fè. Kare sezi. Yo fè kare sezi. San li pap mouri la. Men Wedou menm san l pap koule. Ok, m ap fè yon lòt ide. M ap bay 10 moun yo. Men, se de kondisyon, swa 10 moun oubyen Wedou, m deside bay 10. Wè, se bon. M ap bay Wedou. Ou menm mwen tap chache tann dat sa. Mwen tap chache. Wi. Dezòmè, fò san w koule paske m aprann si ke san w pa koule, m ap pèdi fòs mwen, m ka menm arive mouri. Depi yo k touye m, sa pa anyen. Donk m prè pou san koule pou ou. Ou prè pou mouri pou mwen? Wi. Tant mieux. Sa k pase? Men kisa w ta pral fè la a? Ou serye a sa w di an? Paske ou te bòdo, n'est-ce pas? Kòman sa? Arete jwe ti komik sa tande. Ann al pale, ann al chita. Wi, sa k pase? Ou serye? Ou w ap di m yon seri bagay tèt Sa k pase a, se ke fò san w koule. Kòman fò san m koule? Sa vle di ou serye, w ap fè yon seri de bagay. Ou serye? Men poukisa ou ka manyen m, mwen m pa ka manyen w? Wè, m ka manyen w. Ka manyen. E poukisa moun yo pa vle pale avè m epi stil la? Kòman w fè konn sa? M wè l nan zye w. Nan zye m? A wè. E poukisa w la? Paske m renmen lè m bò kote w, se sa fè m sove kite yo. Poukisa w renmen lè w bò kote m? Paske m santi m byen. E erezman, to ou ta w ap mouri. Sinon, swa ke ou pa, ou pa chache kote m ye menm. Right? Epi tou nou ka toujou wè wi men m ap fin fè sakrifis avan. Ok? Men si lè a rive ou m gentan jwenn tou, w ap pase. Oh, kote ti nonm sa prale? Fè ke w silans, ok? Men, sa w bezwen ankò? Sa sa vle di m wè l fò konsa? Sa vle di m pa ka pale? Sa se espri ke m ap sèvi an desann nan fòm timoun. On espri ki fò? Ya. Sa vle di fò san koule. Kòman fò san koule a? Bon mwen menm fò san koule. Ou serye? E? Sa k ap pase konsa epi menm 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 pale Ya, solisyon an, se pa vin kote m ye souvan. Right? Kòman fè wè w? A tande, w ap m ap fore m. Right? M ap fore m men avan tout fò m fè sakrifis yo bezwen an. Se swa ou menm oubyen 10 moun avan 24 è de tan. Kòman mwen menm nan? E lè ap pase. Espere ke w fè pridan. Ok? Mwen menm osi, mwen menm lè m bò kote w. Sezi, yo fèt kare sezi devan sa Bondye pral fè. Paske sa mwen chak lè pou m ta fè son koule, m jis pa alèz avèk prezans mwen pou fè. E vre ou alèz avèk prezans? Evidaman. Ebyen pwouve m sa. Jezi! Alelouya! Sa pa sa. Non, sensèman, m ap bwè san.